Gade yon radòt mesye. Tann dat se di m randevou men l ap vin kote m la li pa janm vle vini. Sa m wè a modèl ledi sa yo wi. M ap tann li mwen. Bonswa cheri. Ti Ledi, tann dat ou ban m randevou ou di w ap vin kote m ou pa janm vle vini menn. Yon sipriz m vin ba ou la wi. Ki sipriz sa? Jodi a e fèt mwen? Apre de jodi a nou kite. Fò m kite a. Ou kite oubyen m kite? M te di w m kite? Nou kite. Enben mwen kite, men m pa kite w menm. Mwen kite ou pa kite. Enben, mwen m avè w, apre de jodi a, mwen m avè w nou kite. Ou pa rekonèt mwen kòm fanm ou ankò. E sa w di? Mezanmi, gade yon bèl ti pitit m genyen mesye. Jezi fou a demi cheri, koulè nan manje m vini kounya. Vye mwen. Mezanmi, gad gwosè mouda m nan vin ye. Cheri, sa gen la? Pa gen yon soumoun konsa moun. E pa ex ou ye min. Cheri kisa ti dam sa ye pou ou? Mari w cheri. Bon nan pye m ou ye. Jodi a menm, m pran mal kote pa renmen Ricky menm, nenpòt sa li m ap fè li. O mwen men konsa kote misye vre mwen m prale mwen, paske m bezwen lajan m fonksyone. Mwen m di w la mwen m te dwe kòb sa w la avan m al peye mwen menm. Men m te gen 3 pi m t achte bò lakay la. Men m dwe 400 pyas la m fò m al peye vwazin nan mwen. 3 kilòt mache nan men vwazin nan. Mwen m pa dwe kòb peyi w menm. 3 kilòt mache nan men vwazin nan m poko ka peye. Cheri, l ap pale de afè pen menm. M bezwen travay la anpil la wi papa. Yon bòs pa yon jwèt. Jodi a mwen ba ti ledi yo, mesye dam mwen yo travay. Yo bezwen travay, mwen ba yo travay. Yon gwo bout bèt. Al Chyet, piti piti nan vin bogòs nèt. Cheri a byen trese wi. Yon bòs pa yon jwèt. Mwen ba yo travay. Dat sa Ricky poko janm vini. Oh men Ricky, men Ricky an bout bèt. Alèz. Di menm si mesye dam mwen yo. Poze mwen nou raz la semèn sa m benyen lajan yo. Travay la nou vin dèyè mesye dam mwen yo. Travay la menm la m bezwen lajan. Nou prè pou travay la mesye dam mwen yo. Nenpòt kote m voye nou prale mesye dam mwen yo. Alèz, alèz, alèz. Ou prè? Oh si m prè my negos. Ou prè ti ledi? An gwo bout bèt. Ou prè? Alèz. Ou prè? Pa chalè non. Ou prè? Ki pa chalè. Enben ok medam. M tout nèt. M ap voye nou Matisan. Oh, oh, kenbe Matisan. Kote w ap voye timoun mwen yo la? Matisan. Matisan, men m pa prale mwen menm. Sa k gen la patwon? Mwen menm, m bezwen kòb wi menn, kijan n ap fè pou m rive menn, pou m jwenn yon ti kòb menn? Oh, bon m fonksyone menn. Mwen de twa ledi lòt bò a menn, ka yon ti bèk nan do yo menn. Li pa gen bagay ladann non menn. Oh. N ap rive sou yo wi. Rive sou ledi sa byen rapid papa. Sa byen rapid. E ti ledi an kòmanse ka sak nan mwen nan mwen. Kisa? Men pa di pa anba. Sa rapid nou gade. Sa rapid m bezwen ti bagay sa. Gade yon bèl ti bagay. Kòman sa se? Fè sa rapid. Fè m ba ou la. Mesye. Gen menm kaka. Ale met medam yo valiz yo. Kote w jwenn ak istwa sa menm? Ankò si moun sa menm. Dòmi fò kòmanse fon deplase. Ti vòlè. Ou pa konn moun menm. Non kaka mesye, misye wè moun ap vin moute sou moun nenpòt kijan. Fok kaka wa manje. Misye plis sanble ti vòlè, gade eta cheve misye. Yo pa deplase. Non kaka. Yo frè, alèz ou.